Pastè Gregory sakaje moun jodi a avèk deklarasyon sa ke m pral fè n tande ke l fè pou l te kapab klotire mach sa ke li menm avèk on ansanm de lidè nan sektè pwotestan te òganize jodi a nan plis pase 50 peyi. Antouka, an fonksyon de on ansanm de imaj ke nou menm nou gade, nou kapab di trè klèman, mach sa a, li reyisi. Bravo pou pastè Gregory, bravo tou pou tout lòt lidè ki te akonpanye pastè Gregory nan inisyativ sa a. Mwen pral fè n tande deklarasyon ke pastè Gregory fè a yon ti moman. E byen evidaman, nou pral fè w gade tou dè imaj ke korespondan nou nan divès zòn nan peyi Dayiti notamman te voye ba nou. E w pral wè, nan vil Kap Ayisyen te gen anpil moun, nan Pòtoprens te gen anpil moun, e donk anpil moun te pran lari. Men byen avan ke m fè n tande deklarasyon sa, te m fè yon ti pale avèk yon seri de nèg mwen wè ki kòmanse ap tape pastè Gregory trè trè fò la sou rezo sosyal yo. Dabò, m ap pale avèk yon seri de nèg ki idantifye yo trè klèman kòm de moun ki pa renmen levanjil, kòm de vodouyizan. Mesye, sa pastè Gregory fè la a, li pa anpeche ke n fè l. Sa sektè pwotestan an fè jodi a, li pa anpeche ke n fè l. Si nou menm nan sektè pa nou an, nou pa òganize, se yon seri de bagay sal ke n ap fè nan peyi a, e ke nou pa an mezi pou n fè yon mouvman konsa, sa a, se pa fòt moun sa yo ki yo menm nan sektè, ap evolye nan sektè pwotestan an. M pa wè pou ki rezon kòmsi fo polemik sa. Pou mwen se yon fo polemik. Anpil nan nou ap vin avèk yon vye agiman, di se legliz ki responsab mizè peyi a, etsetera. Men konsa tou gen anpil moun ki ta kab di nou, men mesye, se nou menm tou ki koz ke Ayiti nan eta l ye la. Sa vle di, sa se pa yon agiman. Dezyèm bagay ke m ap di, se m ap pale avèk yon seri de nèg ki ap fè politik e yon seri de lòt pastè tou, piske mwen wè gen de pastè ki voye toya sou pastè Gregory ki ta ap di, pa egzanp, e pastè Gregory e pa ka di se mach pou Ayiti ke l ap fè, etsetera. Misye gen foli prezidan, ke l di l klè. Mwen, gon pastè ki di pawòl sa sou rezo sosyal. Yon pastè ki gen anpil moun k ap swiv li. M pa pral site non, m pa pral pibliye kapti a la, m pa pral antre nan polemik avèk pyès nèg. Men m ap di w ou menm pastè sa a, si w ap tande m, w ap wè se avèk ou m ap pale. Te m di w trè klèman, a yon moman done, fòk nou sispann ipokrizi a. Ou se pastè, Gregory se pastè, m pa wè pou ki rezon w ap chache polemik sa a avèk li. Afè Se pa m ki toujou pi bon an, se egzakteman bagay sa k mete peyi Dayiti nan eta ke l ye la. On prezidan eli, li kòmanse on ansanm de pwojè, kou l ale, tout nèg k ap vin apre l la abandone tout pwojè paske nou nan lojik de pa m pi bon. Si se kan pa w ki te fè mach sa a ke l te reyisi jodi a, kraze m. Ou t ap parèt la sou rezo sosyal, ou mande anraje. Men paske se pastè Gregory, pwobableman l pa nan kan w, ou gentan wè on pwoblèm. E ki pwoblèm ankò? Ou gentan ap fè konprann ke misye gen foli prezidan. Te m di w, moun ki prezidan peyi sa a, la a, nan dènye tan sa yo, yo pi serye, yo pi onèt, yo pi fòme ke pastè Gregory. Mwen lè m ap gade pastè Gregory, m wè se on nèg ki trè trè byen fòme. Sèt! La fwa dènyè, a on moman, mwen menm pèsonèlman m te gen pwoblèm pou on pawòl ke l te di sou Choubou, pa egzanp. M te gen pwoblèm avèk pawòl sa a e m te di l piblikman. Men, mwen antanke on nèg ki onèt, mwen wè nan pastè Gregory on nèg ki trè byen fòme. Se pa paske l ap fè levanjil rapidman pou nou voye tout kapasite ke l genyen de kote. Non. Se yon nèg ki trè trè byen fòme. Epi, dezyèmman, peyi Dayiti, ki sa l bezwen? Peyi Dayiti bezwen yon moun serye, yon moun onèt, yon moun ki kapab, ki pa nan kòripsyon nan tèt li. Èske pastè Gregory rantre nan kategori de moun sa yo? Hein? M pa kwè pastè Gregory l pi mal ke nou tout la k ap fè politik nan peyi a ki gen foli vin gouvène peyi a. Epi tou, pastè Gregory c'est un Haïtien. Hein? Antank Ayisyen, l gen dwa gen volonte vin prezidan tou. Kisa k ka anpeche l? Si sektè pwotestan met grenn nan dèyè yo, Pastè Grégory poze kandidati l pou l vin prezidan. Enben, se la demokrasi. Si se li pèp la vote, si se li majorite moun k al vote vote, li prezidan epi se ayisyen li ye. Poukisa n gintan ap tape l nan nivo sa? Paske n wè l genyen de twa, en, plizyè milye moun ki reponn ak yon envitasyon ke l fè. Mesye fòk nou kite ipokrizi sa. Pastè Grégory se yon Ayisyen, li fòme. Bon, m kapab di jiska mentnan se yon nèg ki montre ke l onèt. M pa wè pou ki rezon tout polemik sa. Bon, brèf, se te jis de parantèz ke m te vle paske trè souvan Ayisyen chèche yon seri de pwoblèm kote ki pa gen. M pral fè n gade imaj, kèk imaj ke yo voye ban mwen nan vil Kap Ayisyen, korespondan nou te la. Nan Pòtoprens, mach la te fèt egalman. Men byen avan, ann tande deklarasyon sa a ke pastè Grégory fè. Imedyatman ke n fin tande l, n ap jwenn imaj yo lèzanmi. Ann ale, ann tande deklarasyon pastè Grégory a, epi pataje videyo sa a, abòne w avèk platfòm sa a pou w ka toujou jwenn videyo nou yo e sitou pou w kapab e ankouraje travay ke mwen menm Wendy Phel e ap fè a. Ann ale, ann tande pastè Grégory lèzanmi. Glwa glwa! Glwa glwa glwa! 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 Glwa glwa! Glwa glwa glwa! Yon dènyè fwa kèlkeswa kote w ye. Wherever you are. Atravè lemond. All over the world. Kèlkeswa kote w ye. Wherever you are. Nan 50 eta. In the 50 states. Dèzetazini. Of the United States. Kèlkeswa kote w ye. Wherever you are. Nan 10 depatman. In the 10 departments. Peyi Dayiti. In Haiti. Kèlkeswa kote w ye. Wherever you are. Nan 68 peyi. In the 68 countries. Dans le monde entier. In the entire world. Ann nou rale fòs nou di glwa. With all your might say glory. Di glwa glwa. Say glory, glory. Di glwa glwa glwa. Glwa glwa glwa. Se yon plezi. It is a pleasure. Pou nou la. To be here. Aprèmidi sa. This afternoon. Pou nou make. To mark. Yon moman istorik. A historic moment. Donk jodi a. So today, M pral pale avèk nou menm. I will talk to you. Ayisyen. Haitian people. Atravè lemond antye. All over the entire world. Ki nan dyaspora. Here in diaspora. E an Ayiti. And in Haiti. M ap melanje de lang. I will blend two languages. Konsa otorite. So that the authorities. Ki Ozetazini yo kapab gon chans. In the United States could have a chance to understand. E se sa k fè n ap fè l tou avèk tradiksyon. That's why we're also doing it with interpreter. When our forefathers broke the shackles of slavery in 1804. Lè zansèt nou yo te pete chenn esklavaj an 1804. They saw themselves leaving the house of servitude to step into the open plain of self-determination. Yo te wè tèt yo k ap soti nan yon plantasyon esklavaj pou yo antre nan yon monn kote yo te lib pou fè pwòp chwa pa yo. They envisioned themselves entering into a land Yo te anvizyone ke y ap antre nan yon tè of liberty, equality, and fraternity. De libète, egalite e fratènite. And I will add to it E m ap even adisyone prosperity. Menm pwosperite. But 200 years later, Men 200 zan pli ta, we find ourselves languishing in a wilderness of poverty, division, inequality, and oppression. Nou twouve n ap bat lakobat nan yon dezè, nan lamizè, divizyon, inegalite ak opresyon. And we are barred from our promised land. E nou pa menm janm rive nan tè pwomès la. So, like Israel of old, we have come today to break down the walls of Jericho and conquer our giants. Menm jan ak ansyen pèp Izrayèl la, nou vin mache jodi a pou nou kraze miray Jeriko e konkeri tout jeyan pou ki pèmèt pou nou pa janm rive nan tè pwomi nou an. Jodi a, Today, nou sòti nan diferan vil peyi Dayiti. We have come from different cities of Haiti. Nan diferan eta Dèzetazini. From various states within the United States. Nan diferan kapital nan kat kwen lemonn. From different countries in the world. Pou nou ka mache tankou yon sèl pèp. So we can march as one people. Mach sa a, Mach sa a, This march se yon senbòl inite ke nou dwe genyen pou nou kapab rantre nan eritaj nou, nan tè pwomès nou. This march is a symbol of the unity we must have for us to walk into our inheritance, which is the promised land that our forefathers dreamt of. Nou bezwen rann nou kont We need to realize ke nou pa sèlman yon peyi, that we're not simply a country, men nou se yon nasyon. but we are a nation. M ap redi l ankò, nou pa sèlman yon peyi, We're not simply a men nou country, se yon, but we are. Nou pa sèlman yon peyi, We're not simply a men nou country, se yon. but we are a En nation. d'autres termes, In other words, sa ki fè nou Ayisyen, the reason why we are Haitians, se pa sèlman kote nou fèt, it's not only a place of birth, men se kòd familyal, but our brotherhood, lyen fratènèl the link of ki brotherhood konekte nou youn ak lòt. that connects us to one another. M ap redi l ankò, I'll say it again. sa ki fè nou Ayisyen, What makes us se pa Haitians, sèlman kote nou fèt, it's not only our place men of se birth, kòd familyal, but our link of se brotherhood. lyen fratènèl It is the link of ki brotherhood konekte nou youn ak lòt. that connects us to one another. Nou bezwen rann nou kont We need to realize ke kèlkeswa kote nou ye, that regardless of where we live, kèlkeswa jan nou edike, regardless our level of education, kèlkeswa sa nou posede, regardless of what we possess, nou tout all of us, se yon sèl pèp. we are one people. Ann nou di yon sèl pèp. Say one people. Ann nou di yon sèl Say pèp. one people. Ann repete, yon sèl Say pèp. one people. Redi l ankò, yon sèl pèp. Say it again, one people. Pa gen yon Ayiti pou moun ki anndan, yon lòt Ayiti pou moun ki deyò. There's not a Haiti for those who live inside and another M ap Haiti for redi l those ankò. outside. I'll say it Pa gen again. yon Ayiti pou moun ki anndan There's not a Haiti for those e yon inside lòt Ayiti pou moun ki deyò. and another Haiti for those outside. Genyen yon sèl Ayiti. There's one Haiti. Rale fòs ou di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Pa gen yon Ayiti pou moun ki konn li. There's not some a E yon Haiti for lòt those who are Ayiti pou hearing moun ki pa konn li. and for those who cannot read. Genyen yon sèl Ayiti. There's only one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Pa gen yon Ayiti There's not a Haiti pou boujwa avèk cheve swa. for the bourgeois with nice E hair yon lòt Ayiti pou malere k ap kreve. and another Haiti for the peasantry. Gen yon sèl Ayiti. There's only one Haiti. Ann nou di yon sèl Ayiti. Say only one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Ann nou di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Ebyen, pi bonè nou konprann sa, Where did we get that? pi bonè n ap kòmanse mete tèt nou ansanm The sooner we get that, we will understand. pou n konpòte nou kòm yon sèl pèp. So we can start behaving as one people. Mwen di pi bonè nou konprann sa, The sooner we understand pi that, bonè n ap kòmanse mete tèt nou ansanm. the sooner we'll get our heads together, Kèlkeswa kote nou ye, wherever we may be, ann Ayiti, in Haiti, oubyen andeyò or d Ayiti, outside of Haiti, jan nou mache jodi a, the way we are kòm today, yon pèp, as one kòm people, yon nasyon, as one n ap nation, met tèt nou ansanm we're going to get our heads pou n together rezoud pwoblèm nou to ansanm. resolve our problems Leve men w together. anlè, di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Di l pi fò, di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Wi, pou yon nouvo jou louvri, Yes, for a new day to come, n ap bezwen viv ansanm. we will need to stick together. Men se pa sèlman sa. But that's not all. N ap bezwen reve ansanm, We will need to dream together, travay ansanm, to work together, soufri ansanm. to suffer together. E si sa dwe fèt, And if it be, menm mouri ansanm. even die together. Konbyen moun ki kwè l konsa? How many people believe that? Ah! Hey. Gade twa moun kote w di ansanm, Look at ansanm. three people and say, Di we're ansanm, together. ansanm. Say, we're together. Repete ansanm, Say it ansanm. again, we're together. Redi ansanm, Say it again, ansanm. we're together. Nou vin nan mach la jodi a We have come to this march today pou nou pran responsabilite nou to take our responsibility piblikman publicly nan zafè peyi nou. regarding the matters of our nation. Mwen di nou vin nan mach sa I jodi a said we've come to this march today pou nou pran responsabilite to take our responsibility piblikman publicly nan zafè peyi nou. regarding the matters of our country. Paske nou konprann yon verite. Because we understand this truth. Nou konprann yon verite. We understand this truth. Verite a se sa. The truth is this. Nou tout pa koupab, We may not all be culpable, men nou tout responsab. but we are all responsible. Mwen di nou tout pa koupab, I said we're not all culpable, men nou tout responsab. but we are all responsible. Di l avè m, nou tout pa Say, koupab, we may not all be culpable, men nou tout, but we are all, nou tout pa koupab, we may not all be men nou culpable, tout, but we are all, nou tout, we're all responsible. tout. We're all responsible. Nou tout pa koupab, We may not all be guilty, men nou tout responsab. but we're all responsible. responsible. Nou tout responsab. We're all responsible. Paske se nou menm sèlman. Because it is only we, Ayisyen òdinè, common Haitians, ki ka bay yon repons dirab e veritab a peripesi peyi Dayiti ap pase. Who can give a definite and durable response to the Haiti dilemma. Se sèlman nou menm. Only we, Sitwayen òdinè, ordinary citizens, ke m rele lè Amos, the Amoses, ki ka bay yon repons dirab e veritab that can give a definite and durable response avèk kalamite peyi Dayiti. to the calamity of Haiti. Pandan plis ke 200 lane, For more than 200 years, n ap plede poze menm kesyon. We've been asking the same questions. Kisa politisyen yo ap fè? What are the politicians doing? Kisa boujwa yo ap fè? What are the bourgeois doing? Kisa kominote entènasyonal la ap fè? What is the international community doing? Men n ap poze move kesyon. But we're asking the wrong question. Kesyon an se pa kisa boujwa yo ap fè. The question is not what are the bourgeois doing? Kisa politisyen yo ap fè? What are the politicians doing? Kisa kominote nasyonal la ap fè? What are the international community doing? Kesyon an se kisa nou menm? The question is, what are we? Kisa nou menm? What are we? Kisa nou menm? What are we? Kisa nou menm n ap fè? What are we doing? E se vrè kesyon an sa. And that's the real question. E m santi jodi a, And I feel that today, nou kòmanse poze tèt nou kesyon. We're starting to ask ourselves this question. E nou kòmanse bay repons a kesyon sa. And we start to give response to this question. Mezanmi, ann nou klè. Well, let's be clear, dear friends. Nou pa ka lage avni nou, We cannot commit our lives, fanmi nou, our families, lavi nou, our lives, nan men de twa malfini. Into the hands of a few opportunists. Listwa aprann nou History has taught us ke gran chanjman nan yon sosyete that significant changes in society pa fèt are not done toutotan sa ki pi ba yo until those who are lowly pa leve kanpe do not rise up pou yo pran demen yo ak de men. Take full charge of Di m ap tomorrow. pran demen m ak de men. Say, I'm gonna take full charge of my Di m ap pran destiny. demen m ak de men. I'm gonna take full charge of my Di m ap pran destiny. demen m ak de I'm men. gonna take full charge of my M p ap destiny. lage l nan men I won't commit it to the hands boujwa, of the bourgeois ni politisyen, or the politicians ni kominote entènasyonal. or the international Jodi community. a, Today, mwen vin pran demen m ak de men. Come to take my destiny by my hands. Si w kwè sa, di glwa. If you believe, say glory. Pou nwa te ka gen menm dwa avèk blan Ozetazini, For the blacks to have the same rights as the whites in the U.S., se te yon koutiryè, it took a seamstress, yon fanm òdinè, an ordinary woman, ki te refize bay plas li nan who yon kamyonèt. refused to give up her seats in a bus. Jou sa, That day, fanm sa ke yo te rele Rosa Parks, that woman named Rosa Parks, li te leve kanpe she stood up pandan l te chita. while she was sitting down. Pou revolisyon ayisyèn nan te eklate, For the Haitian Revolution to explode, fòk te gen yon esklav nan plantasyon Breda it took a slave from the Breda plantation ki te leve kanpe pou l deklare, who rose up and declared, Je suis né esclave, I was born a slave, mais la nature m'a donné l'âme d'un homme libre. But nature gave me the soul of a free man. Mezanmi, Ayiti n ap chache a, Dear friends, the Haiti we're longing for, li p ap sòti nan syèl pou l tonbe atè. It won't simply come down from heaven to the, Wi, to n ap the earth. bezwen priye. Yes, we'll need to pray. N ap bezwen priye pou fòs. We'll need to pray for N ap strength. bezwen priye pou gras. We'll need to pray for grace. N ap bezwen priye pou entèlijans. We'll need to pray for intelligence. Men apre nou fin fè sa, But after doing that, fòk nou mete men nan pat la we need to put our hands to pou the n fè plow rèv la tounen reyalite. to usher the dream into reality. Tout moun ki kwè sa, di glwa. If you believe, say glory. Di glwa. Say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. Donk, jodi a, So today, nou vini tankou yon pakèt Amos. We have come to this march as many Nou vini Amoses, tankou yon pakèt Amos. As troves of Amoses, Tankou yon pakèt sitwayen òdinè. As ordinary citizens Ki santi ke nou fè silans who pandan twò lontan. Who felt that you've been quiet for too long. Nou santi nou fè silans pandan twò lontan. We felt that we've kept quiet for too long. Donk aprèmidi a, So this afternoon, nou tout kite kay nou, we have all left our homes un peu partout à travers le monde, all over the world pou nou di nou pa ni pwofèt, to say we're neither prophets ni pitit pwofèt, nor sons of prophets, men Bondye rele nou atravè konsyans nou but God has called us through our conscience pou nou pale aprèmidi a, to speak this afternoon epi pou nou di souf pou and to Ayiti. say relief for Haiti. Souf pou Ayiti. Relief for Haiti. Souf pou Ayiti. Relief for Haiti. M pa tande yo, souf pou Let me Ayiti. hear you. Relief for Haiti. Mezanmi m yo, Well, my friends, nou p ap sèlman pale, we won't just be all talk. N ap aji tou. We will make moves. N ap rele moun nou dwe rele. We will call who we must. N ap ekri moun nou dwe ekri. We will email who we must. N ap mache anndan Ayiti e n ap mache deyò Ayiti. We will march inside of Haiti and we will march outside of Haiti. N ap mache jiskaske gwo tonton miray Jeriko ki devan nou yo tonbe plat atè. We will march until the giant of walls of Jericho will fall down flat. Ou bezwen konprann aprèmidi a. You need to understand this afternoon ke mach sa a, that this march se pa sèlman yon bèl moman, is not simply a social movement, men se kòmansman yon gwo mouvman. But it's the beginning of a revolutionary Mwen di mach movement. sa a, I said this march se pa sèlman yon bèl moman, is not simply a social pastime, men se kòmansman yon gwo mouvman. But a beginning of an international Yon gwo movement. Mouvman ki pral kontinye pran fòs. A beginning of a movement will take Pran strength teren. And take Pran jarèt. And take intensity. Jiskaske li ba nou rezilta konkrè. Until it gives us Mwen di concrete mouvman sa, results. I said this march, mouvman sa, this movement, l ap kontinye pran fòs, it will continue to strengthen, pran jarèt, to expand, pran teren, to take territory jiskaske l ba nou rezilta konkrè. Until we get concrete results. Se yon mouvman It is a movement ki dwe la make, ki dwe kite yon mak monimantal sou listwa. That will leave a monumental mark on history. Nou mache jodi a. So we march today Nan diferan vil in different cities peyi d Ayiti. In Haiti. Nou mache jodi a We march today nan 10 depatman in the 10 departments e nan diferan vil peyi d Ayiti. And the different cities in Haiti. Pou nou di ke nou dakò angaje nou nan lavi sivik. To say that we will take up our civic duties. M ap redi, pandan nou mache I said while we're nan marching diferan depatman nan peyi in the d Ayiti, different departments in Haiti, nan diferan vil, in the different cities, nou mache pou nou di nou dakò angaje nou. We march to say that we will take Nou on dakò angaje nou nan lavi sivik. Into our civic responsibilities. Lè lè a rive, When the time comes, lè lè a rive, when the time comes, n ap sòti pou n vote. We will go out to vote. Kèlkeswa jan sa ye. No matter how treacherous it may be. Paske pawòl Bondye di, Because the word of God says, si w ap gade van, if you look at the wind, ou p ap janm seme. You will never sow. N ap egzèse pouvwa vòt nou, We will exercise our voting power, men nou p ap janm vann li. But we will never sell it. M ap redi l ankò. I'll say it again. N ap egzèse pouvwa vòt nou, We will exercise our voting power, men nou p ap janm vann li. But we will never sell it. Tande sa. Listen to this. Kèlkeswa kote w ye, Wherever you may be, zanmi m yo ki an Ayiti, my friends in Haiti, ou Pòtoprens, or Port-au-Prince, ou Okap, or Okap, ou Jakmèl, or Jacmel, ou Leyogàn, or Léogâne, kèlkeswa kote w ye an Ayiti, wherever you are in Haiti, tande sa. Listen to this. Pa janm kite pèsonn achte vòt ou. Don't ever let anybody buy your vote. Pa janm kite pèsonn achte vòt ou. Don't ever let anyone buy your vote. Vòt ou se avni ou. Your vote is your country. E vòt ou se peyi ou. And your vote is your country. Lè yon moun achte l, l achte tou lè de. Whoever buys it buys both. M di w vòt ou se avni ou. I said your vote is your conscience. E vòt ou se peyi ou. And your vote is your country. Lè yon moun achte l, When anybody buys l achte tou lè de. They will buy both. Donk Ayisyen ki an Ayiti, So Haitians in Haiti, vote, vote, men pa vann. But don't sell. Konbyen moun ki dakò ak sa? How many people agree with that? Jodi a tou, Today also, nou menm ki nan dyaspora, we who are in the diaspora, nou vin mache nan diferan vil, we've marched in different cities nan dyaspora, in the diaspora, pou nou di nou menm tou, to declare that we also, nou pral itilize enfliyans vòt nou genyen nan dyaspora pou n konbat pou yon meyè Ayiti. We declare that we will use the influence of our vote to advocate for the betterment treatment of our Haiti. Ozetazini sèlman, And in the U.S. alone, gen plis ke 2 milyon Ayisyen Ameriken ki kapab vote. There are more than 2 million Haitian Americans who can vote. Plis ke 2 milyon Ayisyen ki kapab vote. More than 2 million Haitians who can vote. Nou dwe itilize pouvwa sa a. We must use that power. Non sèlman pou byennèt peyi ki resevwa nou an, Not only for the betterment of our host country, men tou pou patri ki akouche nou an. But also for the homeland that gave us birth. Donk, n ap di Ayisyen ki nan dyaspora yo, So we're saying to the Haitians in the diaspora, vote. Vote. Vote nan tout eleksyon. Vote in every election. Vote pou alye k ap goumen pou diyite pèp ayisyen. And vote for the allies we are fighting with. M ap di sa ankò. I'll say it again. Nan dyaspora. In the diaspora. Lè gen vòt. When there's voting time, vote. Men vote. But vote pou alye for the allies k ap defann peyi Dayiti. who are defending Haiti. Vote. Vote pou alye for the allies k ap defann diyite ayisyen. who are defending the dignity of our people. Li ap pran moun anndan It will take the people who are inside e moun deyò and those outside pou nou mete men nou ansanm for us to put our hands together pou nou leve Ayiti. to lift up Haiti. Nou vin mache tou jodi a We've also come to march today pou nou di ke nou rekonèt ke gen de, nou rekonèt ke gen de kalite bandi k ap fè ravaj nan peyi Dayiti. We come to say that we recognize there are two types of bandits wreaking havoc in Haiti. Gen bandi ak sapat yo. There are the bandits in sandals. Ah, apre sa, gen bandi ak kravat yo. And then there are the bandits in suits. De kalite bandi. Two types of bandits. Gen bandi ak sapat yo. There are the bandits with Epi gen sandals bandi ak kravat yo. and the bandits with suits. E bandi ak kravat yo. And the bandits with suits. Yo pi mal e pi malen pase bandi ak sapat yo. The bandits in suits are more potent and more dangerous than the ones wearing sandals. And those bandits in suits E bandi ak kravat sa yo can only be handled by exterior powers. Se sèlman gwo ponyèt aletranje ki ka jere yo. So we've gathered here today So nou reyini jodi a in all the 50 states of these United States nan tout 50 eta nan Etazini an to urge the United Congress pou mande Etazini Kongrè a to pass the bill. pou pase. Somebody shout, "Pass the bill." Di pase Kongrè. Shout, "Pass the bill." Di pase lwa. Say it again, say, "Pass Di the bill." pase lwa. We urge the United States Congress N ap mande Kongrè ameriken an to pass the S-396 bill. pou pase lwa S-396 la. The Haiti Criminal Collusion Transparency Act of 2023. Li rele lwa anti-gang 2023. That will hold these individuals after a thorough, judicious, and impartial investigation accountable for their actions. Apre yon ankèt ki konplè, ki pridan, ki enpasyal, k ap fè yo peye zak ke yo komèt an Ayiti. I said this, the provision of this bill Mwen di pwovizyon bill sa, should hold individuals si l aplike after a thorough, judicious, and impartial investigation apre yon ankèt ki konplè, pridan e enpasyal, accountable for their actions. L ap fè kenbe yo pou zak ke yo komèt. Haiti cannot conquer its giants Ayiti pa ka konkeri jeyan li yo until the wall of insecurity come tumbling down. Toutotan miray ensekirite a pa tonbe, a plat atè. We've gathered here today Nou reyini jodi a also to advocate pou nou mande for the continuation of the humanitarian parole program. Kontinyasyon pwogram imanitè la. For the continuation of the humanitarian parole program. Pou nou mande kontinyasyon pwogram imanitè la. And to give those who've already come Epi tou pou mande moun ki gentan deja vini yo a pathway to residency. Pou ba yo yon chimen pou rezidans. The United Nations declared recently Resaman, Nasyonzini fè yon deklarasyon that the level of insecurity in Haiti is comparable to a country at war. Yo di nivo ensekirite an Ayiti, li konparab avèk yon peyi ki nan lagè. So it is simply not a good policy to close our doors when our neighbors are fleeing for their lives. Li pa yon bon politik pou fèmen chimen nan pòt, pou fèmen pòt sou nou pandan ke n ap kouri pou lavi nou. We need to remember Nou dwe konnen that all Americans ke tout Ameriken have immigrant roots. Yo gen rasin imigran. All Americans Tout Ameriken have immigrant roots. Yo gen rasin imigran. You either came here as an immigrant Se swa w te vini kòm yon imigran, or your great-grandparents did. Oubyen gran granparan w te vini But kòm sa. somebody came into this place as an immigrant. So, yon moun gen, yo gen rasin imigran. Therefore, let us extend to others Se poutèt sa n ap mande pou bay yon moso, the courtesy that has been extended to us. Yon moso koutwazi ke ou menm ou te resevwa. Let us extend to others Ann nou extend a lòt yo the courtesy that has been extended to us. Koutwazi ke yo te ban nou an. We have finally come to this march. Finalman, nou vin nan mach sa To say to the international community, pou nou di kominote entènasyonal la, let us make fair decisions for Haiti. Ann nou pran desizyon ki pi bon pou Ayiti. Let us make fair decisions for Haiti. Ann nou fè desizyon ki bon pou Ayiti. And for that to happen, E pou sa ka rive, Haitians who have Haiti's interest at heart must have a seat at the table. Pou sa ka rive, fòk gen Ayisyen ki gen enterè Ayiti ki chita bò tab la. I'm gonna say it again. M ap di sa ankò. For that to happen, Pou sa rive, Haitians who have Haiti's interest at heart must have a seat at the table. Fòk gen Ayisyen ki gen enterè Ayiti ki chita bò tab la. Because if we are not at the table, Paske si nou pa bò tab la, we are on the menu. Nou nan asyèt la. M ap redi l ankò. I'll say it again. Si nou pa bò tab la, If we're not at the table, nou nan asyèt la. We're on the menu. Si nou pa bò tab la, If we're not at the table, lè gwo desizyon yo ap fèt, when the big decisions are being made, lè gwo zotobre ap deside sou Ayiti, when the powerhouses are deciding about lè Haiti, gwo zotobre ap siyen papye, when they're signing the documents, lè gwo zotobre ap negosye, when the powerhouses are negotiating, kounye a y ap pale de yon entèvansyon an Ayiti. They're talking about an intervention for Haiti. Si nou pa sou tab la, If you're not at the lè table, bagay sa yo ap planifye, when they're planning it out, se nan asyèt la n ap ye. You're gonna be on the menu. Si nou pa bò tab la, If we're not at the table, n ap nan asyèt la. We're gonna be on the menu. Yo devore nou plizyè fwa deja. We've been devoured many times before. Men malgre sa, nou la toujou. But yet, we survived. Donk, jodi a, nou vin mache nan diferan plas senbolik atravè lemonn antye. So today we have marched in different symbolic sites all over the globe. Pou nou di ak tout gwo zotobre ki vle fè desizyon pou nou, men san nou, jodi a fò yo tande vwa nou. So today we have marched in different symbolic sites all over the globe to say to the power brokers who want to make decisions for us, without us, that today they must hear us. Tout desizyon ki vle, tout otorite ki vle fè desizyon pou nou, All the powerhouses men san nou. that want to make decisions for Jodi a nou us, vin mache nan tout vil, diferan vil nan lemonn. Without us, we come to march on cities all over the world. Nan 10 depatman peyi d Ayiti. In the 10 departments in Nan Haiti. 50 eta Dèzetazini. In the 50 states in the U.S. Nan plis ke 67 peyi dan lemonn. In more than 767 countries in the world. Pou n di, sèt fwa si desizyon sa a, fò l fèt avèk nou. To say this time around, your decision must be made with us. Paske si w pa deside avèk nou, Because if you're not deciding with us, w ap deside kont nou. You're gonna decide against us. Frè m ak sè m yo, My brothers and sisters, lè Jozye t ap antre nan tè Kanaan, when Joshua was about to cross over to Canaan, Bondye te di l, God said to him, Gade. Look, see. Avan Jozye antre nan tè Kanaan, Before Joshua went into Canaan, Letènèl di Jozye, the Lord told Joshua, Gade. Look and see. Gade. See. Di m gade. Say, see. Di gade. Say, see. Di gade. Say, see. Di gade. Say, see. Li di gade. He said, see. Jozye, mwen lage vil Jeriko nan men w. Joshua, I have given Jericho into your hand. Li di, gade. He said, see. Mwen lage vil Jeriko nan men w. I've given the city of Jericho in your hand. Pou antre nan tè pwomès la. For you to go into the promised land, Premye bagay, fò w wè l. The first thing you must see. Pou antre nan tè pwomès la. To go into the promised land, Premye bagay la, fò w wè l. The first thing is you must see. Mwen di fò w wè l. I said you must see. Nou gen yon gran avni ki devan nou kòm yon pèp. We have a great future ahead of us as a people. Men pou nou jwi li, But to seize it, fòk nou wè li. We must see it. Jenerasyon sa a, se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Mwen di jenerasyon sa a. I said this generation. M ap repete, jenerasyon sa a. I said again, this generation. Se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Nou nan dezè a. We're in the wilderness. Men nou wè tè pwomès la. But we can see the promised land. M di nou nan dezè a, se I said we're in the wilderness, yeah. Men nou wè tè pwomès la. But we can see the promised land. E tè pwomès la. And that promised land Se nouvèl Ayiti a. is the new Haiti. Mwen di se nouvèl Ayiti a. I said it's the new Haiti. Mwen di se nouvèl Ayiti a. It's the new Haiti. Se nouvèl Ayiti a. It's the new Haiti. Donk kesyon m pou ou aswè. So my question for you today. Avan Jozye te antre. Before Joshua went into, Nan tè pwomès la. Into the promised land, Bondye te di Jozye. God told Joshua, Èske w wè? Do you see it? Èske w wè? Do you see it? Èske w wè tè pwomès la? Do you see the promised land? Èske w wè nouvèl Ayiti? Do you see the new Haiti? Donk kesyon m gen pou ou jodi a. So my question to you today Èske w wè li? Is, do you see it? Tout moun wè li, di wi, mwen wè li. If you see it, say, I see it. Mwen di, èske w wè li? I say, do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote Ayisyen ka mache nan lari. Where Haitians can safely walk in the streets. San yo pa pè vòlè. Without being afraid of being robbed. San yo pa pè atoufè. Or kidnappers. San yo pa pè kidnapè. Or rapers. Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote jèn ti gason nou yo. Where our young boys Ap pote sakodo boure ak kaye. Will be carrying backpacks full of books. Olye yo pote sakamen boure ak katouch. And Mwen di, èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Kote agrikilti ap grandi ankò. Where agriculture will bloom again. Kote jaden ap donnen ankò. Where gardens will flourish again. Kote mòn yo ap vin vèt ankò. Where the mountains will be green again. Kote lamanjay. Where food Ap lokal, òganik e a ba pri. Will be local, organic, and affordable. Kesyon, èske w wè li? Do you see it? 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 Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote bat dlo pou fè bè fini. We're trying hard to make ends meet. Kote tout moun ap ka fè yon ti ekonomi. Where everyone can have a bank account. Kote tout sitwayen ka gen yon vi de kalite. Where all citizens can have a better life. Menm jan avèk tout lòt nasyon k ap leve. Just all the developing countries. Èske w wè li? Do you see it? Mwen di, èske w wè li? I said, do you see it? Mwen repete, èske w wè li? I'll ask you again, do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Ki gen bèl wout. With beautiful highways. Ki gen bèl plaj. With beautiful beaches. Ki gen bèl kay. With beautiful mansions. Kote touris ap sòti nan kat kwen latè. Where tourists are coming from all over the place. Pou yo vin konstate bèl mèvèy moun pa janm wè. Come and behold beautiful wonders they've never seen. Èske w wè li? Do you see it? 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 Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote Ayisyen nan Kenskòf tankou nan Kansas. Where Haitians in Kenscoff like Kansas. Nan Miragwàn tankou nan Monreyal. In Miragoâne as in Montreal. Nan Fò Libète tankou nan Fort Lauderdale. In Fort Liberty as in Fort Lauderdale. Ap mete tèt yo ansanm. Put their hands together. Pou yo konstwi yon nasyon to build a nation k ap fè tout moun sezi. That will stupefy everybody. Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. K ap vin tankou yon paradi. That will be like a paradise. Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote Ayisyen yo pral di. Where the Haitian citizens will say, Ayiti pou Kris. Haiti for Christ. E Kris pou Ayiti. And Christ for Haiti. Ayiti pou Kris. Haiti for Christ. Ayiti pou Kris. Haiti for Christ. Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Kote timoun yo ap ri ankò. Where the children will smile again. Ap jwe ankò. Will play again. Ap kouri nan lari ankò. Will run safely in the streets again. Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Kote lajenès pral chante ankò. Where the young people will sing again. Se nou jenès etidyan. That is a, Se nou les grands ou les petits. This is the grand Demain, la gloire d'Haïti. Les cœurs joyeux, l'âme fervente. Toujours en avant nous irons. La tête altière. Ban m di w yon bagay. Premyèman, legliz rantre nan kesyon kòripsyon an tou. Si Ayiti bezwen chanje, yo bezwen chanje pou Ayiti, il sifi ke nou mete tèt nou ansanm. Il sifi ke nou mete tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm yo. Se legliz menm, se te pandan Claude Rousseau ki di legliz, e ke si nou pa reyini pa lèzenbesil, e se jiskaprezan, le peyi antyèman, pa Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, nou mande aske pou nou fè yon feso jeneralman pou nou retire pèp ayisyen nan sitiyasyon kwonik sa, nan sitiyasyon difisil sa. Wi, nou di ke byen. Ah, w ap tande, kounye a w ap minimize m. Ou konte mach la? Ou konte mach la jodi a? Ou konte mach la? Non, tande. Èske ou konte mach la? Se byen m kontan mach la. Men ou kontre li, ou pa mach la, ou pa pou sa, ou pa pou mach la? Mwen pou li. Men pa kont, il sifi ke nou mete yon tèt ansanm, yon inyon tout bon e ke pou legliz, prensipalman, pran chaj de responsabilite l pou li soti pèp ayisyen nan sitiyasyon sa tou. Ok, èske ou menm ou bay tèt ou pou ou kapab Jodi a, jodi a, jodi a, jodi a, legliz lonmen. Legliz, pou legliz, pou bèl travay sa legliz ap fè nan peyi a. Ekoute, legliz, paske w ap detounen moun, monchè. W ap detounen moun. Selon ou menm, se legliz k ap detounen moun? Kwa? Ou di se legliz k ap detounen moun, se sa? Tande, tande. Legliz an pati konplis nan sa k ap fèt la. Poukisa w di sa? Poukisa w di se legliz k ap ki konplis? Poukisa w di legliz konplis? Ok, se paske yo menm yo pa gen yon inyon antre yo. Yo pa gen yon inyon antre yo, e legliz gen posibilite pou yo ta retire pèp la nan sitiyasyon sa di kote leta. Legliz fè pati de la jistis osi. Alò nou wè menm anndan legliz, gen moun ki gen pwoblèm, legliz pa ka rezoud pwoblèm yo. Alò, nou di ke legliz la byen gen pouvwa osi, men le pouvoir de l'église n'est pas le pouvoir du peuple. Men sepandan, nou di ke le Canada, la France, Lèzetazini menm voye relijyon ban nou, aske nou rete nan milye ke nou ye a la. La, nou remake moun yo minimize w paske w ap pale kont yo menm. Trè byen, egzakteman. Mwen moun sa yo, m pa gen pwoblèm ansanm avè yo. Se tout afè nou pa pran lari. Lari a se pou yo li ye, se salon yo li ye. Menm jan yo gen posiblite pou yo pran lari, mwen m gen kapasite pou m pale osi. Konprann? Donk se pa nou pa gen okenn pwoblèm ansanm avè yo, men se pou yo mete tèt yo ansanm tou, avèk lòt yo ki deyò a tou, pou ke yo rezoud pwoblèm peyi Dayiti. Man Bondye pou l kapab di yon mo pou peyi a, men pou otorite yo kapab di yon mo pou peyi a osi. Nan sa nou ye la, ensekirite, kidnaping, bagay la grav, lamizè ki anvayi nou, gaz ki moute byen chè, malgre ke pri baril la desann a lechèl entènasyonal, li toujou rete nan menm pri a, n ap mache pou n mande non sèlman jistis, men pitye pou pèp la. Se sa k fè ke mach la titre Yon souf pou Ayiti. N ap mande pitye pou Ayiti. Èske nou panse mach sa a kapab pote yon fwi pou Ayiti vrèman? Nou pa panse, nou kwè ke l ap pote yon fwi. Se yon siyal ki di ke nou ka met tèt ansanm, nou ka ini, e lè ke nou ini, nou ka fè gwo koze. Sa se yon demaraj, yon debi pou inite a. E se sa k fè ke met tèt nou ansanm, nou ap mache, ou kapab wè se dè milye de kretyen pwotestan ki nan lari yo, k ap ayisyen k ap mache. E sa ap fèt nan prè de 60 peyi nan mond lan. Aprè mach sa, ki lòt swivi ki gen pou fèt? Aprè mach sa, genyen plizyè òganizasyon ki deja ap met tèt yo ansanm pou kapab pran lòt inisyativ pou kontinye non sèlman pote plent, non sèlman pale, men kontinye met tèt ansanm reyalize de gran pwojè. Nou ap di mèsi a tout moun ki mete men pou mach sa kapab reyalize paske se pa sèlman sektè pwotestan men se tout moun nèt apèl la te lanse a yo menm e ki mete men pou mach sa kapab reyisi. Kilè n panse a rantre la a jodi a la? Kilè n panse a rantre lakay nou? Se yon pakou mach la genyen, nou soti 90 boulva, n ap fè wonn vil Okap pou n retounen 90 ankò. Se lòske nou rive 90 mach la ap fini. Aprè mach sa a, sa k pral fèt la aprè mach sa la? Aprè mach sa a? Nan chak ang ki rive pral gen de mesaj ki pral delivre pa de predikatè ki deja chwazi. E lòske mach la fini, ap toujou gen tèt ansanm, gen de petisyon ki te deja lanse, ki pral siyen pou kapab remèt non sèlman a Kongrè ameriken an, pou gen de lwa ki kapab vote pou moun ki kowonpi yo, moun ki nan kòripsyon yo, pou gen de lwa pou yo kapab jele kont yo. Men non sèlman sa tou, gen de lwa tou ki di ke moun ki deja nan pwogram Biden yo, pou yo kapab pwolonje kontra yo pou avanse nan pwosesis la. Nou meri a, èske sa nou gen pou meri a Okap, si nou make lavil Okap chaje ak fatra, sa nou Gen yon predikatè, gen yon moun ki pral pran lapawòl, m pa kapab pale nan non l pou mèt tann pandan ke yo pral pale. Enben se sa ke n ap lanse apèl pou di ke fòk gen sekirite, fòk kidnaping nan bese oubyen redwi, elimine nan peyi a. Sa fè nou adrese nou a tout otorite genyen nan peyi Dayiti pou yo kapab wè kantite moun ki di non a kidnaping, non a ensekirite, non a mizè, pou yo voye je gade pèp la.